Mwen salye prezans Bondye nan lavi w. Ke gras Bondye toujou avèk ou. Ke Bondye toujou pwoteje w. Zanmi m, pandan kèlke minit men sa ke m pral di w. Konesans ou genyen an, èske w konn enpòtans li? Èske w konnen se konesans ou k ap pwoteje w? Èske ou konnen ou menm menm ou fèt pou renmen konesans ou genyen an, se li menm k ap ede w? Si w pa kwè sa, m ap ba ou l pi klè. Pwovèb chapitre 4, le vèsè 6. Li di, pa lage konesans ou, l a toujou pwoteje ou. Renmen l, li p ap janm kite anyen rive w. Pwovèb chapitre 4, vèsè 6. Pa janm okipe yon moun, kèlkeswa se sèvitè Bondye ke l ye. Oubyen w wè moun nan ap vin di w, Oh, ou pa fèt pou pè kowona. Ou pa fèt pou pè maladi sa. Èske se pa sèvitè Bondye ke ou ye? Ou wè yon moun konsa, ou fèt pou kouri lwen l, pa rete bò kote l. Paske, kowona li pa yon jwèt. Kisa Labib di? Labib di, se konesans ou k ap pwoteje w, se konesans ou ki pa w, ou fèt pou renmen konesans ou. Ann alèz. Ann vini nan verite a, mesye dam. Ann mete verite a sou tab. Ki moun nan mond sa ki pa pè kowona? Ki moun ki pa pè l? Ann mete l sou tab. Paske kowona Li pa yon jwèt. Men mwen pa vle pou sèvitè Bondye oubyen yon pastè kèlkeswa moun ke l ye a, ap zonbifye yon moun. Ap di non li pa fèt pou l pè kowona, bon w ap priye non. Pa aji konsa mesye dam. Paske pa bliye ou deja gen konesans. E labib di ke Moun ki san konprann nan lè l wè yon malè, se kò l li pote ale. Men moun ki gen konesans lan, se kouri li kouri pou malè. Ann alèz mesye. Paske se konesans ou k ap pwoteje w. Si nan yon mezon la yo di w gen 5 moun ki gen kowonaviris, ou menm ou se pastè sa w ap fè? Ou pral di ou prale priye pou yo? Ou pral di ke W ap pote kò w ale pèsonèlman ou pral depoze lèmen? Kisa w pral fè? Se pa lakay ou w ap rete? Ann alèz! Kisa Labib di? Se vre nan Sòm 90. Men, grenn vèsè 5 lan, gade l. Pandansetan ou k ap gade videyo m nan, ou ka gade grenn vèsè 5 lan, kisa l di? Li di pa pè malè ki ka rive w. Sa vle di gen bagay ki ka rive w. Men, si w pa vle pou tèl bagay rive w, kisa pou fè? Se pa pridans pou fè? Se pa evite pou evite? Pandansetan ou se sèvitè Bondye, se pa evite pou evite? Bon, menm Bib la di ke se pou rete lakay ou. Pandan nan karantèn nan, Labib pa di pou rete lakay ou? Men e ou menm kisa w deside fè? Ann alèz. Kounye a ou pral di wi m se sèvitè Bondye, wi m se sèvant, bon se priye ke m ap priye. Oh! Renmen konesans ou. Se konesans ou k ap ede w, se konesans ou k ap pwoteje w. Se pa pou granmesi non Bondye ba ou konesans. Konesans ou wè Bondye ba ou a, se ou menm k ap fè l travay wi. W ap anrichi konesans ou de jou an jou, men piga ou kite moun zonbifye w, zanmi m. Piga ou kite moun pran w pou sa ke ou pa ye. Paske ou deja gen yon konesans. Li labib ou priye chak jou e lespri w ava grandi. Ou pa wè gen de kote yo pap manyen? Gen de kote, gen de nan pasaj, yo pap vini. Gen de kote yo pap manyen. Men ou menm ou ka manyen yo, men ou menm anrichi konesans ou, chèche konprann yo. Paske ou deja gen konesans frè m. Ou deja gen konesans sè m. Pa okipe moun k ap zonbifye w. Ou wè menm moun ou wè k ap di w, o ou se sèvitè Bondye, ou se sèvant, piga ou pè kowona. Se paske ou menm ou pa lakay li. Ou wè si w rive lakay li, li gen alkòl, li gen tout bagay li nèt. Bon li menm gentan gen ti lalwa lakay li. Sa vle di tanzantan l ap bwè ti te, tanzantan l ap flite avèk ti alkòl, l ap lave men l detanzantan. Paske li konnen si l pa fè sa oubyen si l pa fè pridans, li ka pran l tou. Men ou menm li oblije di w sa pou l demoutre w li gen yon lafwa. Men, ban m di w yon grenn bagay. Ou menm ki deja konn anpil bagay ke mwen. Ou menm tou ki konn lapawòl. Ou pa de Galile. An Galile, lè Jezi Kris te Galile, kisa Jezi Kris te toujou di? Jezi Kris di konsa, a chak fwa l fin geri yon malad, li di, ale al rakonte sa Senyè a fè pou ou. Men, kite Galile pou antre Jerizalèm, Jezi Kris konnen antre la, la p ap vin dous pou li. Ebyen, lè w wè lè l geri yon malad, kisa l di? Jezi Kris di avèk malad la, Ale, pa rakonte pèsòn moun sa k rive w. Poukisa Jezi Kris t ap di sa? Paske li konnen kote l ye a, li pyeje anpil. E se la ki dènye bout la tou. La li fèt pou l fè anpil pridans. Ebyen se de menm tou. Wè ou menm tou k ap viv. Fòk ou toujou priye Bondye pou maladi sa pa menm pase bò kay ou, pa menm pase nan mezon ou. Paske si l pase, kounye a la ou pral vin chita sou Sòm 90 la, kote li di pa pè malè ki ka rive ou. Kounye a lè l rive ou, kounye a ou pral mete lafwa ou, konfyans ou nan Bondye, epi ou pral di non, mwen p ap mouri, m ap viv e pou m rakonte sa Senyè a fè pou mwen. Se la! Men pandansetan w ap priye, fòk ou fè pridans, fòk ou evite, fòk ou toujou mete ti kachnen. Sa vle di si w pa fè l, ou trayi konesans ou menm ou genyen an. Paske ou deja gen konesans, men èske ou menm ou konn enpòtans konesans ou gen an? Ou wè si w konn enpòtans konesans ou gen an, w ap fè anpil pridans. Ou p ap kwè nan moun ki pral zonbifye moun. W ap toujou kwè nan kapasite Bondye. W ap kwè nan sa Bondye ka fè. W ap kwè nan Bib ou. W ap kwè nan pawòl ou. Paske, ban m di w byen, se pa pou di kwè nan pastè a non. Kwè nan dyak, kwè nan evanjelik, kwè nan tèl pwofèt non. Kwè nan pawòl Bondye. Se sa ke m vin di w, kwè nan pawòl Bondye. Se nan pawòl Bondye pou w kwè, se ladann pou w kwè zanmi m, se nan pawòl Bondye pou w kwè. Se pa pou w di al kwè nan sa pastè ap di w. Dèfwa pastè a konn verite a li pa vle ba ou l. E se verite a k ap bon pou ou. Li mèt ap blese w, li fèt pou l ba ou l, men l ap kenbe l. Li konn verite a dèfwa, men li kenbe l li pa vle ba ou l. Men ou menm chèche konn verite a. Malgre li blese w, men pran l, paske l ap itil ou. Renmen konesans ou gen an tande zanmi m. Kenbe konesans ou gen an fò, pa kite mond zonbifye w. Rete beni, rete fèm, rete soude avèk frè w David Esperance ki vin di w èske ou konn enpòtans konesans ou genyen an. Envite zanmi w, envite fanmi w abòne avèk chanèl la. Pataje videyo a pou plis zanmi w kapab edifye. Ke nanm ou toujou beni. Ede m priye, m ap ede w priye. Ke Bondye gade w, ke Bondye kouvri w, Bondye avèk ou, bon konba.